Siyen, Maliza, bon moun. Wi, ou tèlman bon, m tande moun k ap di w pès. E pa vre, pa gen bon moun pase w. Bon m poze w yon kesyon ti Kèbi. Bon kilè w te janti konsa? Janti? Men non, m fin bwè dlo. E pa ou konnen, wè, ane a chanje, nan nèg chanje tou, ou konprann non? Ane a chanje, nèg chanje tou. Bon madan marye. Madan marye wi. Pawòl la koke? Non, e pa koke non. E pa koke non madan marye. M ta renmen sa pou m te di w lontan, lontan, lontan wi. Sa l te ye la menm? Men m pa t ko janm, wi. Ki fè pou ba w nèg pou l pa ka achte anyen ba ou? Men nèg la twò fini. Wi. Sa gen la menm? Non, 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 m pa gen non, m pa gen. Kòman nou ye la? Nou la wi, ou antre. Ay. Ou madan marye, ou pa di m anyen non, ou pa di m anyen non. Ou pa nèg la twò fini. Ah, ou konnen madan marye m ye. Se pa yon bagay fasil. Wi, wi. Wi, madan marye, epi m gon lòt bagay pi enpòtan pou m di w ankò la. Ki lòt bagay li ye ankò? Madan marye, ou konnen nou menm, fò ta di tout kote peyi a fin di wi. Kay sa fò ta di e la grangou baze, e la grangou fè pitit, fè pitit, pitit, madan marye. Kijan sa menm grangou e la li fè pitit? Bon, pa moun pa fè manje la. Oh, depi tann dat m pa tande l, li rele m la kounya. Sista. Alo Nora, kijan w ye kòkòt? M anfòm wi, e ou menm? M nan zòn bò lakay ou a wi. Ban m nimewo kay la non. An, nimewo a se 350, annik antre, frape m ap vin ouvè pou ou. Eben ok, m ap vini. Talè n ap wè. Dakò kòkòt, m ap tann ou cheri. Ok. Paske mwen nou pa va moute chodyè la. Se sèl talè a. M kote Oli te sòti a yon ti manje. Li fè kòlè ban mwen. Talè, ban m di w yon bagay. Ou kwè m fè makèt met nan kay la? Ou pa ka kwit manje? Ou gen bòn la k pou fè l pou ou? Makèt? Ki makèt? E ou k konnen? Ah, achte Gucci, achte mak tenis, se sa makèt la? M pa vin pou bay makèt sa la. E fanm wi m ye, fanm bèl. Madan Marié, m te bay, bon, bon moun ou ye madan Marié, m kite bay sa. Madan Marié, ou konnen siyati m pa jere depi, an m wè, depi le 3, imajine w jodi a nenpòt 25. Sa w vle di pa la? Jodi a 26 tou m pa konnen. Jere yon siyati non madanm, jere yon siyati la madanm, pase m pa bon menm, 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 menm. Ou kwè e Kèbi bòn m konnen w rele m, m pa konnen w gen siyati ankò non. Avali. Sa vle di tann dat m avè w la, sa vle di ou pa janm konn siyati m? M pa konnen w ka di m? Wi, wi madanm, ou konnen siyati yo 2000 pèso, a mwen kòman ye, jere mwen 2000 pèso siyati. Ki siyati w 2000 pèso? Kòb la w wè la oubyen? Sa vle di ou pa ban mwen? Ou tonbe sou tèt, kòb sa w wè la achte l pral achte yon tenis wi. Ou fou menm? Manti, redi sa w di ankò? Ou byen tande wi, m pa ka redi l ankò, ou byen tande sa m di w la. A men ok, sa w ap jere. Pa gen pwoblèm m ap pran. Ah e sa fè w t ap vin pale lè w bezwen lajan? Enben w p ap sis. Lajan sa e tenis li pral achte. Sa w prefere Ah men tande oh! Ale, ale, ale. Bon, m p ap soti. Enben kay sa yo peye l. M p ap soti. Èske. Genlè e li menm wi. Sista cheri. Anfòm wi kòkòt e ou menm? Anfòm anpil. Chita. Èske ou peye kay sa? M ap soti si m vle. Pa pase mwen, m kòm ou wè, gade mwen menm fon ti antre la. Ban m di w yon bagay, pa konn gen de granmoun nan kay sa. Granmoun ye? Ah, bon, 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 m gen enpresyon m plis granmoun nan kay sa. Paske e mwen ba tèt mwen manje, a dlo godo. Mwen ba tèt mwen manje, pa monte la, menm chen pa bay chans manje graten isi a. Ah, ba. Men lò deyò frekan, men kò deyò. Ay, madan Mario, ou byen madan kay. E ou konnen youn ladan yo, men kò deyò, men kò deyò. Gad lè fi a. Gad lè l. Gade figi ti gason an. Gad lè fi a. An e lajan l te vin bezwen pran la, enben ou pap sis. Ti gason gate sanm. Men kòkòt kijan w ye menm, sa w regle? M anfòm wi sista, m pa janm tande w, ki mirak? Oh m la, m poze m. An pasan, di m kòman mennaj la ye menm? Oh ou konnen m pa gen. Ou pa genyen? E pa depi lè w fin kite lekòl la m pa janm wè w. Ou konnen e papa m ki te konn peye lekòl la pou mwen, anfèt li vin mouri. Kounye a m oblije kanpe sou lekòl la, se kay yon kouzin mwen ye pandan m ap jwenn yon ti djòb. Ok, m konprann. Di m non, ou byen bèl, byen fèt. Kouzen an byen jere w wi. Wi, li byen jere m wi. Antoulèka, se avè l m ye, tout sa m bezwen li ban mwen. M pa ka di anyen nan sa. An palan, ou pa pran anyen? Wi, si m vle yon bagay. Kisa w vle? Nenpòt sa w gen. Dakò. Oh! Men li sista. Mèsi kòkòt. Ok. Piga w, piga w kite ti gason pran tèt ou non. Non, ki ti gason? Ou fè m ri. Pa gen ti gason k ap pran tèt mwen. M pa sòti tou. Antouka m pap ka rete non, m te byen kontan wè w wi. Dakò sista, m te kontan ti vizit la, menm se sou yon vizit doktè. M ap rele w. Pran swen kò w, m ap rele w. Dakò, mèsi cheri. M pa bezwen mete w deyò? Ok, ou pa bezwen non, m konn wout lan. Dakò cheri, alò. Tchaw, n a pale. Tchaw, n a pale. Deja fò n travay ti mesye, pa rive konsa wi. Ki tenten travay misye ap vin pale moun la? Ah monchè, pa gen vi san travay non baz. Baz e mwen, bon e mwen ki gen madanm nan baz la la wi frè. E mwen ki ta pou pran se de afè travay wi frè. Oh! M pa ta, m ap fout ou deyò nan baz la. Klalo, klalo, E twò wo, e twò wo, twò wo. Bon m fini mesye, m fini. M ap fout ou deyò. M fini. Kèt! Gade m byen rele Didi mesye. M ba misye yon grenn. Alo. Alo kolòn, sa k gen la? Ah, ou konnen nèg poze papa. Kòman sante a ye menm? Anfòm anfòm wi menn. Ah nou poze menn, nou poze san fè bri papa. Monchè pou bagay la m rele w la wi menn. Pou bagay nou te pale an menn, sa k tonbe menm? Ah ok pou bagay travay la? M pa nan pozisyon pou m pale avè w la non menn. Ah ok, men fò ann wè sou plas la nan zòn 6 è non. Sa w di? Ah men ok, sou plas la men ok m ap rive sou ou. Pa gen pwoblèm menn. Ah ya, al te dòm sou ya. Ya pa gen cho. Ya respè man. Pa gen pwoblèm. Men ok, tchaw. Ya tchaw. Kouzen yo ap seng. Ah, kouzen m pa te gen am seng avè w la. M pa te gen am seng avè w la menm. Monchè kouzen m pa te gen am seng avè w la menm menm baz. Sa k gen la menm kouzen? Baz la, wè baz, tèlman fache la baz, m prèske eklate tankou yon boutèy chanpay la wi frè. Esplike m kouzen, sa k pase? Ah, apa radòt lakay yo, sitou pou sa k gen madan marye nan men l vle fè moun fè tansyon baz. Ah mwen, ni mwen tou wi baz, moun yo anmègde m anpil wi. Ou menm, ou menm, menm ou bon, m pase lòt bò a, ou pa pase, ou menm ou pa janm pase, ou tankou moun ki dòmi nan lari baz. M dòmi, m ret la, m fon poze m la menm. Monchè baz, madan marye sa baz, m pa konnen kole bouda avè l menm kouzen. Kote misye jwenn a dam sa? A m konnen baz kouzen menm, e pase m t ap pase baz, m tèlman grangou la mache kote m wè siyati m. Si w ap ret la, ret la menm, m ale. Bon m al avè w, ou pral fè siyati w e mwen. W ap ban m prenon? Monchè, ti konsome pou ou. M pral avè w. Fè wout ou baz, fè wout ou baz, m ap fè wout mwen. Kouzen, kouzen, m al avè w non, kouzen. Kouzen, m al avè w. Ok, m al avè w, kouzen. Ah, bon, misye prale, li pa al avè m, wè. Misye move kouzen li ye, li prale, li pa al avè m. Sa k la, gran nèg? Ah, ou konnen nèg poze men, e ou, sa w ap fè sa k pou ou, papa? Ki kòz sa? Ou konn lavi Chili deja m ap fè sa. M voye lestomak mwen. Monchè, pou sa m rele w la, papa, e pou afè travay la, men, sa k konbyen, patwon pa di w anyen, men? Yo, monchè, e patnè m ou ye, men. M konnen m pa t ka pa rann ou sèvis la. M bay patwon an sèvi a, li pran l. Men, jodi an, pandan m ap sot travay la, li wè m, li rele m. Li di m pase ansanm avèk moun nan, l ap pran l pou mwen. Oh, e, patwon dakò m ap vin travay? Wi, li di m vin avèk moun nan. Bon, mèsi papa. E, m wè kounya, mwen k pral montre madanm mwen, e gason, e gason k dirije kay la, pa fanm k ap dirije m. Ou pa ka chili. Bon, kote epav sa fè la? L gen 3 zèdtan depi l soti la, l poko janm antre. E nan lòt fanm wi l ale la. Lè l vin la l ap jwenn avè m. Se de byen jwenn, de byen kontre. Ou pa ka chili monchè ou pap travay men kijan wap peye bil ou monchè. Monchè pwoblèm nan e bay parese papa. Baz mèsi anpil wi frèm. Ou pa konn sa w fè mwen la wi. Baz mèsi anpil bòs. Ou pap pèdi sa non baz. Map rekonpanse w kanmenm frèm. Yo, ou konnen nou Ayiti nou te nan menm lokalite, vin rive Chili ankò nou ap viv nan menm lokalite. Si m rann ou yon sèvis man sa pa anyen man. Non baz, lokalite lokalite pam nan pat bay nèg lèd tankou papa. Menm kwè m lèd vre wi, lokalite pam nan pat bay nèg lèd tankou frèm. Non mwen menm pou m byen di w, m se yon nèg lèd m ye, si yon nèg pa fè lwanj ke m lèd, e pa mwen ki pou fè lwanj pou tèt mwen. Pase m se yon nèg lèd. Ou sanble a bon bagay sa nya wi frèm. Monchè, kilè map vin travay frèm? Kilè map vin travay avèk bay wa? Demen se vè a 5 è antoulèka, 2 nèg lèd ki chita menm kote ki pral travay menm kote. Ou pi mal ke mwen papa. Tchaw, m ale frèm. Ya. Ya. Mwen m fè isi mwen menm. Mwen m ale. Kounya lap vini, m pral jwenn avèl. Ou pa wè kè w kontan? Depi tann dat ou soti la, ou gen 3 zèdtan depi w deyò. Kote w te ye la? Bon ou pa wont? Wont pou kisa cheri? Pou gon dènye iPhone ki soti ou pa ka menm achte l ban mwen? Bon, ou gen 3 zèdtan deyò a. Ale wè. Ka lòt fanm ou soti? Oh! Mwen menm cheri?